Pandan dènye ane sa yo ki pase la yo, si gen yon bagay ke peyi sa pwodui plis, se pwofèt. Prèske chak grenn moun ke w rankontre yo di w yo gen yon mesaj pou Ayiti. Yo di ke peyi a pral chanje, men avan ke li chanje, li gen anpil bagay ki dwe pase ladann avan. Selon sa ke moun sa yo di, bagay sa yo ki pral pase nan peyi a, se bagay ki trè grav. Fason ke moun sa yo ap rakonte mesaj sa yo, se kòmsi pap gen yon grenn moun ki rete an Ayiti. Tout kote ke nou pase, se pwofesi pou Ayiti. Yon pwofesi, se kisa li ye egzakteman? Yon pwofesi, se yon bagay ke yon moun anonse ki gen pou rive nan le futur. Mond sa ke nou ap viv la konnen anpil gwo pwofèt ki te konn anonse sa ki gen pou rive nan mond sa. Pami yo nou gen Nostradamus. Nostradamus se youn nan pi gwo pwofèt ke mond sa konnen. Men, sanble an Ayiti nou gen anpil ti Nostradamus. Pami plizyè pwofèt ki ap fè aktyalite nan peyi a de nos jours, nou gen Sè Béatrice, ki se youn nan pwofèt ki toujou ap fè rèv. E selon dènye rèv ke li te fè yo, li di ke peyi a pral delivre. E li te tou pwofite tou pou li pale nou de kisa ke li te wè nan yon rèv ke Bondye te ba li. Nan rèv sa a, li rakonte yon pakèt bagay ki pral pase nan peyi a. Li di ke pral gen gwo tranbleman de tè, pral gen gwo inondasyon e anpil moun pral mouri. N ap envite w tande mesaj sa a ke li gen pou Ayiti a, e jis avan ke nou ale, n ap di w pa bliye abone ansanm avèk chèn nan si w potko fè sa, pou ou ka fè pati de kominote nou an e pou w ka jwenn tout dènye videyo ke nou gen pou n lage yo. N ap envite w tande mesaj la. Bonne écoute. Shalom, shalom, mwen salye tout moun maten an nan non Yahawah, Yahawashai. Kòman nou ye? Kòman nou ye? Mwen salye nou nan non Elohim Israël la, nan non Bondye pèp nwa ki gen tout pouvwa, ki gen tout pwisans lan. So maten an se sè Béatrice Jean Pierre e ki ap fè mesaj sa pase maten an. E m ta swete tout moun pase mesaj sa pou mwen, pou yo kapab distribiye mesaj sa yè swa pou ouvri maten an 14 jiyè 2022 an. E nan sware mwen t ap medite, mwen t ap priye, m t ap di Senyè, silvouplè montre m kisa k gen pou pase nan peyi an, èske tout sa moun ap di de wa ak rèn yo ki pral enstale nan peyi an, montre m kisa k ap fèt. Epi men depi kèlke jou m ap tande yon vwa k ap di m pran montay pou mwen, pran mòn yo pou mwen ak tout fanmi m pou m priye tou sa. Epi m ap eseye try pou mwen ki kote ke m ta ale, men m ale panse a ale Fò Jak oubyen pou m ale Okap Ayisyen. Epi se konsa maten an a 4 è di maten mezanmi nou p ap kwè m. Se sè Béatrice Jean Pierre nou p ap kwè m paske nou renmen pale yon pakèt bagay nou pa kwè nan mesaj yo. Epi se konsa nan vizyon an mwen wè se mwen menm ki deplase. Epi lè mwen deplase mwen rive lakay yon moun. Men moun nan genyen 2 moun ki malad, ki endikape. Epi moun nan mande pou m priye avèk moun yo ki endikape pou li yo. Epi se konsa, pandan ke m ap priye, mwen kòmanse mete m nan pozisyon de la priyè. Epi se konsa, mwen wè yon fòs fènwa ki sòti depi nan sid. Fènwa sa, m poko janm wè l nan vi pa m. M poko janm wè l nan vi pa m. Gade, syèl la nwè, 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 nwè tankou chabon. Ou pa ka menm wè yon ti kal nan nyaj blan menm. Alevwa pou ta wè syèl la menm. Ki kouvri, k ap avanse, epi l ap pale, l ap gwonde yon vwa, men m pa ka tande sa vwa ap di. Epi menm kote fènwa a gaye, m di moun yo, e, men fènwa a gaye. Epi mezanmi gen yon lapli, yon dlo, m poko janm wè dlo sa nan vi m mezanmi. M poko janm wè dlo sa nan vi m. Ayisyen, Ayisyen, mande Bondye padon pou Bondye fè nou gras ak sa k pral rive nan peyi a mezanmi. Timoun, m ap di nou, nou p ap kwè m. Mwen wè yon sèl fènwa tonbe, ou konn tande fènwa. Epi dlo menm ap vide, dlo ap vide, mòn yo ap travèse vin jwenn vil la, mòn yo ap desann, tout kote te gen kay nan mòn yo, tout ap gingole, epi tout kote te gen ravin yo, ke moun te konstwi kay yo, mezanmi, dlo pete nan ravin yo, dlo ap vide, peyi a fè nwa, kay menm ap tonbe. Mezanmi, m poko janm wè bagay sa nan vi m, peyi a tou nwa, tou nwa, tou nwa, tou nwa, tankou chabon dife. Epi mezanmi, dlo ap vide, m poko janm wè kote lapli sa sòti. Tèlman dlo a anpil k ap vide, se kòmsi se yon tiyo ki ouvri, k ap vide, epi peyi a menm gon fènwa, moun pa wè kote pou fè. Kay ap vide, kay ap tonbe, ravin yo menm, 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 ou tande rivyè a k ap vini, se goud, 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 epi dlo a menm, menm, ap anvayi, mezanmi, mezanmi, Ayisyen, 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 Ayisyen. Ayisyen repanti, mande Bondye padon nan semèn yo la. Mande Bondye gras. Mwen menm, depi m fè revelasyon, revelasyon toujou abouti. Se sa fè m pa vle reve. M pa vle reve, m sonje ane dènyè, m t ap priye, epi se konsa Bondye t ap montre m yon gè ki anvayi peyi a. Yon gè ki anvayi tout zòn gen gè, tout zòn gen gè, moun ap mouri. Epi se konsa vin gon fènwa ki gaye nan peyi an, ki kouvri tout bandi, tout moun k ap fè gè, tout moun ki mechan, yon fènwa gaye sou yo, epi dlo menm ap pote yo. Ebyen, jounen jodi a, men gè a deklannche nan peyi a. E gè a deklannche. Mezanmi, an nou chache konnen le vrè Dye pa nou an, le vrè Dye Izrayèl la. An nou chache, paske gen plizyè Elohim yo, mezanmi. An nou rele le vrè Dye pèp Izrayèl la te kanpe pou pèp Izrayèl la te nan dezè la, mezanmi. Pa jwe a bagay yo. An nou repanti, an nou mande Bondye padon, an nou mande pyebwa yo padon, an nou mande lanati padon, an nou mande latè Gaya padon, an nou mande tout sa Bondye kreye padon, an nou mande tout moun nou fè mal yo padon, an nou mande bèt yo padon, paske nou fè latè mal, nou fè latè soufri, e nou boule twòp kawotchou, twòp bagay, twòp krim fèt nan peyi a, twòp mechanste, twòp moun ap poudre moun, twòp moun ap vann zonbi moun, twòp moun ap fè gwo mechanste nan peyi a. An nou repanti mezanmi. Bagay yo pap dous, bagay yo pap dous, bagay yo pap dous. Mezanmi, an nou lapriyè, an nou mande Bondye padon pou fanmi nou, pou pitit nou. Mwen wè nan dòmi an, fanmi pa ka sove fanmi, moun pa ka jwenn fanmi w. Tèlman bagay la, tèlman bagay la lèd mezanmi, tèlman bagay yo lèd. M ap gade ravin yo k ap vide a mezanmi nan dòmi an, nan nwit lan, pou wè kòman dra plen moun, ravin ap gingole desann, ap gingole desann. Epi gon kote lè m vin wè yon ti klète, m kòmanse ap wè syèl la, epi m ap bat pou m chache jwenn yon kote, paske mwen m gentan kouri moute yon kote ki gon ti mòn, epi pandan m ap priye, m ap di mezanmi Bondye, yon ti pitit, dènye ti pitit mwen an kenbe nan men m, epi m ap di Senyè, sa k ap pase la Bondye, fè nou gras non, epi gon kote m vin wè yon ti klète, ti klète a, se pou bay lòt moun k ap sove yo liy kote pou yo fè, pou yo kouri moute mòn. Enben depi maten m leve, m ap gad syèl la mezanmi, syèl la tèlman gri, syèl la anvayi avèk dlo mezanmi. Kontwole syèl la, kòm nou ka pa gen zye espirityèl pou nou gade syèl la, mwen menm Bondye ban m zye espirityèl la, lè w ap gade syèl la, ou wè l fè yon pakèt ti grenn kòmsi l rasanble, sa vle di se dlo. Sa vle di se dlo. Sa vle di se dlo mezanmi. An nou priye, an nou mande Bondye padon. Jodi a m pa konn kòman w ap priye ak fanmi w. Leswa lè w ap dòmi, mande Bondye pou l barikade lavi w. Mande Bondye pou l epanye nou de tout katastwòf, de tout evedman. Mande Bondye ki kote pou nou ale mezanmi. Moun ki nan plèn yo, moun ki abite zòn bò lanmè yo, moun ki pre kapital la, evakye, nou evakye, al yon kote nan mòn yo, mete siwo myèl, mete pen, mete kasav, mete bidon dlo nan men nou, ti savon nou, ti pat nou. Bagay yo p ap dous timoun, bagay yo p ap dous, nou manyen tande timoun, nou manyen aplike, Bondye renmen nou, Bondye voye pale a tout moun, li voye pale a tout kalite moun, li pale ak vodouyizan, li pale ak pwotestan, li pale ak katolik, li pale ak batis. Chak grenn moun gen menm vizyon, menm rèv yo. Mezanmi, Ayiti pa kapab ankò, nou pa ka pran sekou sa yo. Gade mòn yo ap gingole desann a tout kay, moun pa ka wè fanmi, moun pa ka wè zanmi pou ta sove. Se chak moun ap bat pou retire tèt ou nan moman fènwa. Achte ti flach yo, mete pil ladan yo mezanmi. Achte ti flach e ti bakòp yo mezanmi. Bagay yo p ap dous timoun. Repanti timoun. Repanti, mwen menm sa fè m mal paske nou pran mesaj yo, n ap joure moun, n ap di tout vye pawòl avèk mesaj. mesaj yo. Men konnen nou se yon pèp ki tèti. Konnen ke nou se yon pèp ki vèse san pou granmesi. Konnen ke se yon pèp ki gen rankin ak ògèy nou ye. Konnen se yon pèp nou pa kwè nan Bondye. Konnen nou se yon pèp nou pa respekte moun. Bondye ap toujou kale nou. Nou pa respekte latè Gaya ke Bondye kreye. Nou pa respekte pye bwa yo. Nou pa respekte lanati. Nou pran tout bagay nou bay dyab, nou bay demon. Jounen jodi an, tout sa lòm wè, legliz ap di tonbe dyab, tonbe baka. Epi jounen jodi a se frè ak sè w ap di tonbe. Legliz leve nan divizyon. Tout bagay leve an gè. Fòk nou te gentan wè mezanmi tan an rive. Tan an rive mezanmi, tan an rive. Ayisyen, repanti, tande lè yo pale avèk nou. Souple, m mande nou gras, m ap met ajenou nan pye nou, m ap mande nou padon Ayisyen. Tande Ayisyen, tande, nou mechan twòp Ayisyen. Bagay sa m wè a, m pa menm kwè gen moun k ap sove ladann. M mande Bondye padon. Mezanmi Ayisyen, silvouplè, m ap fè chyen nan pye nou. Mezanmi bagay yo pral rèd, mezanmi bagay yo pral rèd. Bagay yo pral rèd Ayisyen. Bagay yo pral rèd timoun. Bagay yo pral rèd timoun. Tande non mezanmi Ayisyen. Tande non mezanmi Ayisyen. Reponn non Bondye. Bondye tande kri pèp sa non Bondye. M pap kapab ankò. Mezanmi timoun nou mechan, nou mechan, nou mechan. Lè Bondye voye pale avè nou, nou joure moun yo. Nou joure moun yo. Nou di yon pakèt betiz men nou pa konn sa k pral tann nou mezanmi. Gade syèl la maten an. Gade kòman syèl la ye maten an mezanmi timoun, timoun, timoun. Mande Bondye padon kè m fè m mal m pa kapab ankò mezanmi. Yè swa m fè yon nwit m pa dòmi m ap kriye. M ap kriye m leve tout moun lakay mwen m di mezanmi. M poko janm wè yon bagay konsa. M poko janm wè yon lapli konsa nan vi m. M poko janm wè jan de lapli sa nan vi m. M poko janm wè lapli sa, modèl lapli sa k ap tonbe a. Mezanmi, w al batize, m voye pou chak grenn Ayisyen repantans lan se ou menm li ye. Kite tout vye bagay w ap fè, kite vye mansonj w ap bay sou moun, avili moun, di sa moun pa fè, bay manti sou moun, Bondye pral jije w pa pote nan nouvèl Ayiti nan. Depi se moun k ap bay manti sou moun, moun k ap trayi moun, moun k ap fè ipokrit ak moun, moun ki engra, moun ki pa konnen lè moun fè byen pou yo, moun ki pa gen lanmou nan kè yo, moun k ap fè tripotay pou tiye moun, moun k ap detwi moun yo, bandi yo, kè m fè m mal pou nou repanti. Bondye beni nou. Se te Sè Béatrice Jean Pierre ki t ap pale avèk nou. Kòm mwen konn abitye pote mesaj nan radyo, m toujou nan Chanel du Savoir. M ap rete nan lapriyè ak fanmi m ak zanmi m. Paske chak moun kounye a se priye pou tèt ou, priye pou fanmi w. Pa gen tan ankò, ou pral chache levanjil la ou p ap ka jwenn li. Ou pral bezwen moun pou lapriyè pou ou p ap ka jwenn li. Ou pral bezwen mari avè w pou priye ou p ap ka jwenn li. E m ap di nou sa Ayisyen, si nou pa chache mete nou nan lanmou, youn ak lòt, youn priye, mande Bondye gras, ou te fè yon moun mechanste, ou te pale yon moun mal, ou te bay manti sou yon moun, ou t al avili yon moun, ou t al fè tripotay sou yon moun, m ap di w repanti, paske lè a rive, lè a rive pitit gason m yo, pitit fi m yo, m ap di nou lè a rive, mache aranje nou, paske pa gen tan ankò, pa gen tan ankò, pa gen tan ankò. Tout mesaj Bondye ban m bay, tout pase nan peyi an, tout pase nan peyi an. Mwen menm m pa vin dèyè like, m pa vin dèyè zanmitay, m pa vin dèyè vin fè vwa m pase pou pi bon. M pa bon, m s on salte, m s on pechè, m s on vye jèn fi ki te nan tout voksal mwen. Bondye pran m li restore lavi m. M pa bon mezanmi, m pa bon, m pa bon, m pa bon, m pa bon. Men se gras, se favè Bondye ap fè nou chak pou l ba nou yon ti revelasyon, pou l pale avèk nou. M ap di nou mete nou nan kondisyon, mete nou nan pwòpte kay Bondye pou Bondye kapab sove nou. Rele Bondye Izrayèl la, Bondye ki te ba nou endepandans lan, Bondye pèp nwa, Bondye ki te kanpe a, toujou kanpe pou nou, pwoteje nou, nou pa kapab ankò Ayisyen. Ayisyen, mwen renmen nou. Se pou Bondye pa m nan, Bondye Elohim nan, Bondye Adonai Elohim ki gen tout pouvwa, ki kreye syèl la, kreye tè, kreye lanmè, kreye sous dlo, kreye m nan. Le vrè Dye ki kreye m nan. Le vrè Bondye ki kreye latè la. Le vrè Dye ki te kanpe pou pèp Izrayèl la. Ki te kanpe pou nou pran endepandans nou an. Le Dye ki fè solèy la leve an. Bondye ki fè lalin nan klere an. Ki fè zetwal yo ap klere an. Bondye ki fè nyaj yo ap ranmase an. Bondye ki fè lapli tonbe a. Bondye ki bay aryè sezon an. Ki bay manje sou latè a. Se le vrè Dye. M pa nan goumen a okenn relijyon. Dayè relijyon pap sove moun. Se sa w te konn fè, se zèv ou, se lanmou w. Se lanmou w. Mwen menm m ap fè wout pa m. Ke Bondye beni nou. Nan yon ti tan k pa twò kout, nou pral wè sa k ap pase nan peyi a. Nan yon jou k pa twò kout. Nan yon mwa k pa twò long, nou pral wè Ayisyen. Ayisyen, nou pral wè Ayisyen, nou mechan twòp. Nou mechan twòp. Nou mechan twòp, Ayisyen. Nou mechan twòp. Tout sa Bondye voye di. Nou joure m. Nou di m yon pakèt bagay. Nou di m manbo, nou di m masolòj. Nou pa ka idantifye frè ak sè nou. Ke Bondye beni nou. Ke Bondye kreye syèl la k fè latè a beni nou. Se pou l sove chak grenn timoun san manman, san papa yo. Se pou l delivre vèv yo, endikape yo. Se pou Bondye ki kreye syèl la pwoteje nou timoun. Pita pi tris. Ayisyen sa w ko wè. Ayiti sa w ko wè. Ke Bondye beni nou. Shalom, shalom. E se la ke videyo a fini pou jodi a, nou espere ke ou te tande tout mesaj ke sè a te gen pou peyi a. Kounye a, nap tann ou nan espas kòmantè a pou ou di nou kisa ke ou panse de mesaj sa ke li sot bay la. Eske ou panse li se yon moun ki fou oubyen sa ke li ap di yo se yon bagay ki verite? Nap mande pou kite kòmantè pa w pou di nou kisa w panse de sa. E jis avan ke nou ale, nap di ou pa bliye abone ansanm avèk chèn nan pou ou ka fè pati de kominote nou an e pou ka jwenn tout dènye videyo ke nou gen pou n lage yo. Nap di ou mèsi ankò yon fwa.